Bonswa tout moun, mèsi dèske w retounen sou chèn sa. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, byenveni. Silteplè, pran tan w pou ka abone sou chèn sa epi klike notification klòch lan, bell lan, pou w ka resevwa plis videyo. Jodi a nou pral pale de kòman ke nou ka jere strès pandan nou nan nursing school. Tout moun konnen nursing school se yon bagay ki vrèman vrèman stresan. Kijan w ka jere strès nan nursing school? Mwen menm, m pral pale pa eksperyans, premye bagay m te konn fè, bagay ki te pli gwo nan lavi m pandan nursing school pou jis kounye a, se priyè, priyè. Make sure ke w priye anvan w fè tout bagay. Fè m konfyans, sa travay anpil. Mwen menm, lè m te nan nursing school, mwen leve, m priye. Anvan m pran yon tès, m priye. Anvan m al lekòl, m priye. Tout sa m pral, anvan m pral pale avèk yon pwofesè, m priye. Tout bagay, menm si bagay la minim, mwen priye. Paske priyè se tout bagay. Ou pa bezwen anyen ankò men se priyè. Paske nursing school sa, ou p ap ka fè l pou kont ou. Ou p ap ka fè l pou kont ou. Si w pa gen Bondye ansanm avè w, ou p ap ka reyisi. Sorry to say, ou p ap ka reyisi. So, priyè vrèman, vrèman enpòtan. Sa m konn fè, mwen menm se yon moun m renmen tande mizik anpil. San mizik, se menm jan avèk priyè. San mizik, tou dayè m se yon moun m toujou ap chante. Depi m piti m konn ap chante. So, mizik se nimewo 1 nan lavi m. Well, aprè priyè, nimewo 1. So, chache yon mizik ke ki motive w fè sa w ap fè a, ki pou pouse w fè sa w ap fè a. Paske li trè enpòtan. Mizik ka fè anpil efè nan lavi w. Si w se yon moun ou renmen tande mizik kretyen, ou renmen tande hip hop, R&B, chache yon R&B ki ka motive w. Mwen menm m te konn tande mizik kretyen ameriken, epi m te konn tande Kanye West anpil. Kanye West, e pa kounya, e pa Kanye West kounya non. Kanye West lontan te gen yon pakèt mizik ki te ka pouse w, motive w nan tout sa w ap fè. Kounya m pa konn sa l ap regle. M pa konn sa l ap fè la. Men Kanye West, mizik lontan l yo, trè bon. Kiyès ankò? Tout mizik reggae, m gen mizik reggae ke m konn tande ki vrèman motive m nan sa m ap fè a. Paske avèk nursing sa a pitit, ou bezwen yon bagay ki pou pouse w, ki pou, kòmsi, espesyalman pandan w nan nursing nan, ou pral deprime anpil, paske gen de lè ou ap etidye, w etidye pou jiskaske w pa kapab, epi w al pran yon tès epi w pa pase. Ki bagay sa? Ou pa pase, kounye a la, ou vin deprime, ou santi ke ou ta kite sa, ou santi ke that's it, you know, kounye a, lè w priye oubyen w tande yon mizik ke w renmen, tout sa yo ka remonte w epi motive w pou kontinye nan chemen, sou chemen ke ou prale a, sou bon chemen pou ka reyalize rèv ou. Lòt bagay ke m konn fè tou, m toujou, m gen de twa moun ke m te konn pale avè yo ki te vrèman motive m. Trè trè enpòtan. Paske, m di sa deja, avèk bagay nursing sa, nenpòt sa w ap fè nan lavi w ki, nenpòt sa w ap fè nan lavi w, nenpòt rèv ke w bezwen reyalize, trè trè difisil. So, ou p ap ka reyalize yo pou kont ou. Ou bezwen moun ki fè pati de vi w. Moun ki vrèman pozitif. Ou bezwen moun ki vrèman pozitif nan lavi w, paske si w ap mete kò w, w ap pran pa avèk moun ki negatif, moun sa yo ka enfliyanse w, epi ou vin kite sa w ap fè a, ou vin kite rèv lan. Ou konprann sa m di w? Paske gen de moun, yo sitèlman negatif, yo wè ke rèv pa yo pa ka reyalize, epi yo fè tout sa yo kapab pou yo ka kraze pa w la, ou menm sa w ap fè. Y ap di w ke ou p ap ka reyalize rèv lan, yo chache tout bagay pou distract ou nan tout sa w ap fè. So, make sure ke ou fè moun ki otou de ou menm yo vrèman pozitif. Paske. Kòm m te di anvan, gen de lè w ap deprime nan bagay sa, kounya la, w al tande yon moun ki negatif, moun sa menm enfliyanse w, epi w tou give up menm jan avè yo. Ou pa vle sa. Pa mete w kote moun ki p ap regle anyen nan lavi w, paske yo menm y ap vle kraze tout, yo pa gen anyen a pèdi. Ou konprann? Y ap vle kraze rèv ou, ou menm ki vle reyalize rèv ou, y ap kraze rèv la. So, pa pede mete kò kote moun ki p ap regle anyen. Ok? So, trè trè enpòtan. Toujou gen yon de twa moun nan lavi w ki pozitif, lè w santi w ta give up nan lavi, ki motive w, ki ba w enèji, konfidans pou w leve, pou w di, Yes! M pral get back to what I'm doing. Ou konprann sa m di w lan? Trè enpòtan nan nursing school. Kisa ankò? Well, m toujou di tout moun sa. E mwen menm m ap pale pa eksperyans. Nan nursing school, mwen m sonje, m te konn gen yon pakèt bagay pou m fè. So, depi m pran yon break oubyen m pran yon poz, m santi m ap pèdi tan. So, m konn rete m ap etidye pou 5 heures de tan san ke m pa menm manje, oubyen m pa menm pran yon poz menm pou m al fè anyen pou tèt mwen. Epi, lè m fin etidye, fè m sonje sa m te etidye. M pa sonje anyen nan sa m etidye a. Ou konprann? So, lè w ap etidye, pran plizyè break. Trè, trè enpòtan. Pran, make sure w pran plizyè break. Mwen menm, lè m ap etidye, si m gen m al fè market, m al fè market, m regle sa m gen m regle an, aprè m retounen back nan liv mwen. Kounye a la, si m ap etidye pou 45 minit, m fè de twa kesyon, m bay tèt mwen, m bay sèvo m tan pou ka process tout sa ke m sot etidye an. Ou konprann? So, lè w ap pede etidye, etidye, etidye san pran break, tèt ou menm p ap sonje anyen. M konnen nou menm nan Karayib, tout moun ki soti nan Karayib yo, sitou Ayisyen, yo montre nou pou nou etidye, pou n ka sonje bagay yo. Etidye pou n sonje. Kòmsi pou etidye, etidye, etidye pou sonje bagay yo, nan pou vini ou just spit them out. Li pa bon konsa. Nan nursing, se critical thinking. Yo bezwen pou yo wè si yon ensidan pase avèk yon pasyan, kisa w pral fè, ki reyaksyon, premye reyaksyon, ki premye reyaksyon, kisa w pral fè. Si w gen yon pasyan la k ap senyen, k ap senyen, ki gon pa k ap rann yon pakèt san, èske ou menm kòm enfimyè ou pral rantre epi w ranje kabann nan an akò al teke pasyan an? Non, e pa sa w pral fè. Ou pral teke pasyan an dabò. So, li vrèman enpòtan pou lè w ap etidye, ou konprann sa w ap fè a, sa w ap etidye an, si w gen yon mo ke w pa konprann, ou chèche konnen mo a, ou fè rechèch. Annapre, lè w fin fè rechèch, si w gen kesyon an, si w gen kesyon an wrong, ou li tout rationale yo pou konn poukisa w jwenn kesyon an wrong, epi pou ka fè mye lòt lè ke w jwenn yon kesyon menm jan an. Si kankou la w ap etidye yon sijè, oubyen w ap fè kesyon nan MedSurg, kankou w ap fè renal oubyen cardiovascular avèk kisa ke m ta di? Oubyen digestive system. Si kankou la w wè nan digestive system nan chak kon fè yon kesyon, ou pran kesyon an wrong. So sa w ap fè, w ap plis focus sou digestive system nan, epi w fè rationale, ou konprann poukisa ke w ap jwenn kesyon an wrong, epi w fè anpil kesyon pou w ka retni sa ke w aprann nan. Ou konprann? Paske lè w retni bagay ke w ap aprann yo, sa ap sèvi w, sa ap sèvi w lè w nan klas, lè w fin, lè w pral pran NCLEX lan, w ap toujou sonje, epi lè w ap travay nan real world lan. Ou konprann sa m di w? Ou pa etidye pou jis memorize bagay, paske sa p ap fè anyen pou ou. Ou p ap menm sonje menm 5 pousan nan sa w ap etidye a. Si w ap etidye pou memorize, anyen p ap fèt. Ou p ap sonje anyen. So, etidye pou ka retni sa w ap fè a, epi pou ka konprann pou lè ke yo ba w kesyon, ou konprann kesyon an, ou reponn li, ou konprann poukisa w pran repons sa w pran an, epi sa k ap sèvi w byen lè w al fè NCLEX, epi lè w rive nan travay, w al travay. Sa ankò. Lè ke m te nan nursing school pou m jere strès mwen, oh! M te konn ale nan spa anpil, paske gen de lè, lè w nan nursing school sa, ou santi w pè, epi tou kò w menm kòm konsa, se konsa w ap mache. Ou pa menm konnen non, tout zo w, tout mis ou sere. Kounya la, w al fè yon masaj, lè w al pran yon masaj, yo desere mis lan. Kounya la ou santi w relax. Ou konprann sa m di w lan? Trè enpòtan. Al fè yon masaj oubyen al fè cheve w, al fè zong ou. Fè yon bagay pou w ka relax, pou w retire mind ou sou lekòl lan oubyen sou tout bagay ke w ap fè yo. Paske lè w nan nursing school, yo ba w travay. Ou gen travay pou fè. Ou pa gen tan pou menm pran souf menm, pou menm manje menm. So, pran yon ti tan ou menm, paske sa pa eksperyans, sa te fè m trè trè byen. La m vin yon ti jan plis retni sa ke m etidye yo. An aprè, sa te fè m du byen anpil. Lè m vin konprann, m toujou ap mande tèt mwen, poukisa mwen burned out konsa? Kòmsi m wè m ap etidye, m p ap fè anyen, epi m santi m fatige. Paske m pa t pran okenn break. M pa pran okenn break nan sa m ap fè, se etidye, etidye, etidye pou tout yon jounen. M pa gen tan pou anyen. So, sa m fè, m al nan spa, m al pran yon masaj, pou yo ka detire m, detire mis mwen yo, ou konprann? Tout sa yo te ede m anpil. So, gad sou sa, ou ka fè sa tou. Ki lòt bagay? Gen de lè tou, m al, anmwen, lè m te nan nursing school, mwen ansanm avèk mari m, nou te konn ale nan date chak semèn, oubyen chak konbyen jou nan semèn nan, li mennen m nan yon date pou ka retire mind mwen sou etidye, ou konprann, sa te sèvi m byen anpil. So, ou menm si w gon kote ou renmen ale, si w gon ti nanaj, fè nanaj la mennen w soti, oubyen si w gen mari, al soti a mari w pou retire mind ou sou etidye, paske ou pa ka ap etidye, mind ou se sou sa. Gen de lè, m sonje lè m te nan nursing school, lè m te fèk kòmanse, m pa t konprann bagay yo, m di, oh my God, gade pakèt travay m gen pou m fè. Menm dòmi m pa vle dòmi. Gen de lè m konn al dòmi, epi m leve nan dòmi an, m di, oh, sa m ap fè la, epa m ap dòmi, m te ka ap etidye. M leve a 2 zè di maten. Pandansetan m pral lekòl. Kounye a, lè m al lekòl, m fin ap etidye tout sware, epi m al lekòl, m pa ka retni anyen, m pa sonje anyen, m gen dòmi, m fatige, m santi se lakay mwen pou m ta vini, pou m ta dòmi. Tout sa yo se pèdi tan. Pandansetan, ou te ka etidye, ou pran break, ou pran poz, you know, ou pa pran poz lan pou lontan non, ou pran ti poz, ou fè sa w gen pou fè, yon bagay ke w renmen, epi w tounen back nan liv la. La, ou retni pil enfòmasyon. Paske gen de lè, lè w nan nursing school sa, ou santi w pè, epi tou, kò w menm, kòm konsa, se konsa w ap mache. Ou pa menm konnen non, tout zo w, tout mis ou sere. Kounye a la, w al fè yon masaj, Lè w al pran yon masaj, yo desere mis lan. Kounye a la ou santi w relax. Ou konprann sa m di w lan? Trè enpòtan. Al fè yon masaj oubyen al fè cheve w, al fè zong ou. Fè yon bagay pou w ka relax, pou w retire mind ou sou lekòl lan oubyen sou tout bagay ke w ap fè yo. Paske lè w nan nursing school, yo ba w travay. Ou gen travay pou fè. Ou pa gen tan pou menm pran souf menm, pou menm manje menm. So, pran yon ti tan ou menm, paske sa pa eksperyans, sa te fè m trè trè byen. La m vin yon ti jan plis retni sa ke m etidye yo. An aprè, sa te fè m du byen anpil. Lè m vin konprann, m toujou ap mande tèt mwen, poukisa mwen burned out konsa? Kòmsi m wè m ap etidye, m p ap fè anyen, epi m santi m fatige. Paske m pa t pran okenn break. M pa pran okenn break nan sa m ap fè, se etidye, etidye, etidye pou tout yon jounen. M pa gen tan pou anyen. So, sa m fè, m al nan spa, m al pran yon masaj, pou yo ka detire m, detire mis mwen yo, ou konprann? Tout sa yo te ede m anpil. So, gad sou sa, ou ka fè sa tou. Ki lòt bagay? Gen de lè tou, m al, anmwen, lè m te nan nursing school, mwen ansanm avèk mari m, nou te konn ale nan date chak semèn, oubyen chak konbyen jou nan semèn nan, li mennen m nan yon date pou ka retire mind mwen sou etidye, ou konprann, sa te sèvi m byen anpil. So, ou menm si w gon kote w renmen ale, si w gon ti nanaj, fè nanaj la mennen w soti, oubyen si w gen mari, al soti a mari w pou retire mind ou sou etidye, paske ou pa ka ap etidye, mind ou se sou sa. Gen de lè, m sonje lè m te nan nursing school, lè m te fèk kòmanse, m pa t konprann bagay yo, m di, oh my God, gade pakèt travay m gen pou m fè. Menm dòmi, m pa vle dòmi. Gen de lè m konn al dòmi, epi m leve nan dòmi an, m di, oh, sa m ap fè la, epa m ap dòmi, m te ka ap etidye. M leve a 2 zè di maten. Pandansetan, m pral lekòl. Kounye a, lè m al lekòl, m fin ap etidye tout sware, epi m al lekòl, m pa ka retni anyen, m pa sonje anyen, m gen dòmi, m fatige, m santi se lakay mwen pou m ta vini, pou m ta dòmi. Tout sa yo se pèdi tan. Pandan se tan, ou te ka etidye, ou pran break, ou pran poz, you know, ou pa pran poz lan pou lontan non, ou pran ti poz, ou fè sa w gen pou fè, yon bagay ke w renmen, epi w tounen back nan liv la. La, ou retni tout enfòmasyon. M soti avèk zanmi m, oubyen m ale nan improv, m gade yon bagay ki pou, m gade yon bagay ki pou fè m ri. Yon bagay ki pou fè m ri, yon bagay komik pou m ka, pou m ka ri. Paske, e pa tout tan, tout tan pou m ap fokis sou bagay nursing nan. E pa se, se li k priyorite m nan, nan moman, e li k te priyorite m nan moman an, men m pa pral tiye tèt mwen kòmsi pou, paske kit mwen etidye m pa etidye, what is it? So, ou menm se pou take care sante w, take care tèt ou, pou ka, pou ka an sante, pou ka gen fòs, enèji pou aprann. So, ou pa ka ap etidye, you know, straight, li pa bon. Tout ti zanmi m yo, se te nursing student. So, yo konprann egzakteman kisa ke mwen menm m t ap andire nan nursing school. Paske yo menm y ap andire menm bagay lan tou. So, nou tout konprann lòt, nou jis, nou soti, n al pran vè, epi that's it. Nou tounen lakay nou, epi nou etidye. That's it. Tout bagay sa vin fè nou retni enfòmasyon, lè n pran tès, se pap, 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 nou pran tès nou, epi that's it. Lè konsa, ou pa gen tèt fè mal. Ok. Fè m konnen si gen moun la, moun k ap gade yo fè m konnen. Èske se sèl mwen menm ki fè bagay sa? Gon bagay sou YouTube ki rele hypnosis. Gen hypnosis de tout bagay. Hypnosis, se kòmsi, ou konn wè kòmsi, like, kòmsi ou chita epi ou santi w ap pale a tèt ou. W ap pale a tèt ou. Vwa k ap pale avè w lan, se subconscious mind ou. Ok? Kankou lè w santi yon vwa k ap pale avè w over and over. E pa vwa kòmsi, e pa lòt vwa non. Kòmsi w, tout moun gen lakay ou. Kòmsi w santi w, kòmsi w pral fè yon bagay epi ou santi konsyans ou menm. Ou santi konsyans ou ap pale avè w, konsyans ou di non Katie, sa w pral fè a pa bon. An aprè ou tou, ou tande konsyans ou pa fè sa ke konsyans ou di w fè a. So, m te ka di ke se konsyans ou, hypnosis lan pale ansanm avèk konsyans ou. Kounye a la, lè w rete, w ap tande, paske nou tout, nou gon konsyans kòmsi k ap, k ap gen de moun, konsyans yo kòmsi negatif, y ap di yo, oh, you ugly, you this, you that, nan konsyans yo. So, kounye a ou menm, ou tande sa, oubyen, oubyen gen de bagay moun te konn ap di w nan danfans ou, lè w te piti, epi bagay yo rete nan tèt ou, kounye a bagay la ap rejwe nan, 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 nan sèvo w. Se sa. So, hypnosis lan, gen tout kalite hypnosis, gen hypnosis pou konfidans, gen hypnosis pou fè kòb, pou ka, gen hypnosis pou ka dòmi, ki ka ede w dòmi. Mwen menm te konn tande hypnosis konfidans. Ok, e sa ede m anpil, paske lè w nan nursing school, ou santi, anpil fwa ou santi w deprime, anpil bagay ap ba ou, ou santi w dekouraje. So, gen de lè m konn al tande hypnosis, hypnosis lan pale ansanm avèk konsyans mwen, epi m tande li, epi lè m rive nan yon tès, konsyans mwen ap pale avè m, l ap di m de mo pozitif, mo ke m te tande nan hypnosis lan. So, sa ede anpil. So, fè m konnen nan comments yo si gen nan nou ki fè bagay sa, bagay hypnosis lan. M di nou mèsi dèske nou te swiv mwen, nou te gade videyo sa. E see you guys next time. Bisous. Bye.